l'importance de l'homme aux yeux de Dieu. Nou pale de l'homme face à la création, l'homme face à la désobéissance. Nou pale de kat rezon Labib montre ke lòm nan sètènman enpòtan nan je Bondye. Kat rezon. Se premyèman, se tisi k konstwi l, oubyen materyo k konstwi lòm nan, daprè Jenèz premye 26. Dezyèmman, sakrifis ki fèt pou lòm nan, daprè Jan 3, 16, sakrifis lakwa, tout sakrifis ki fèt pou lòm nan demontre ke l enpòtan aux yeux de Dieu. E twazyèmman, se demach ki fèt pou lòm nan, e daprè Matye chapit 28, 19, 20, demach ki fèt pou lòm nan di l enpòtan, paske yo pa fè demach dèyè yon moun ki pa enpòtan. Kisa ki koz lè w ap fè biznis, ou pa fè pwofi, moun toujou pran avantaj sou ou? Kisa ki koz lè w ap fè biznis ou pa fè pwofi, moun toujou pran avantaj sou ou? E bon, kesyon an, kisa ki koz lè w ap fè biznis ou pa fè pwofi, moun toujou pran avantaj sou ou? Ban m eksplike w yon bagay, petèt si pastè Merizier ka di yon mo tou. M ap eksplike w yon bagay osijè de kesyon w poze a, sèvitè. E premye bagay, Labib di, Il faut que tu prospères à tous égards. Tout sa w ap fè, ou dwe priye anvan. Voilà. E Labib di, premyèman, il faut que tu prospères à tous égards. À tous égards. À tous égards. Dakò? Labib di, il faut que tu prospères à tous égards. Nan sans.